Nou tout sonje dam sa lòtrejou te resevwa 30 mil goud pou l te ka fè yon ti komès. Ebyen maten an pandan m chita nan lakou a, mwen wè l ap vini avèk 2 kabrit. Mwen mande l sa k pase, ebyen konsa nou pral tande pou ki rezon li pa fè komès la ankò, li achte kabrit pou l gade. Pran tan w pran san w pou tande, w a di m kisa w panse de chwa l fè a, èske s on bon chwa ou pa. Ann tande ansanm. Kabrit yo. M te mande kòm m fè komès. Mwen fè komès nan gran, y ap poudre m nan mache a. Y ap poudre moun yo tout bagay, mete batri. M di ban m fè komès sa pito, komès sa pi bon. Ou achte yo pou al revann lòt kote? Wi. Tan, ki jan w achte yo? Pou w gade oubyen? Pou gade. An, men pa ki pa komès ankò. Ou achte. Pa komès. Ou achte pou w gade? Wi. Olye ou fè komès la, ou achte kabrit pito? Wi. Ou di paske y ap poudre moun? Wi, kabrit la si m gen yon tèt fè mal, y a retire m. Men kabrit la pa ka ba w manje chak jou, non? Li p ap ka soutni timoun jan w panse a, non? Wi. Ou achte 2 kabrit? Wi. Chaje. Demande pare la, mi ta pare. E timoun sa yo k deyò a? Tout, e ti gason sa pito ankò? Ok. Kòman w di? Kòman ou di yon bagay la, m pa tande. M di, m te mande kòb m fè komès. Wi, wi, ou te di sa deja. M te di. Ou te mande kòb pou fè komès, ou pa, ou di ou pè pou yo pa poudre w nan mache a. Wi. Olye ou fè komès, ou achte kabrit pito. Wi, wi. Lakay, nan kay kote w rete a pa t ka fè komès, ou pa t ka mete komès la nan kay kote, pa gen moun, pa gen anpil moun kote w rete a? Ya gen anpil moun, men mete lakay la, vye tounen y ap pran ladan pou yo manje. Mwen pa bon pou mwen. Ou prefere achte kabrit pito? Wi, lè m gade kabrit yo, m a di. Lè m gade, m a di, men kòb la. Tèt chaje wi. E, kòman w rele la? De? De. E gen bouk nan yo oubyen femèl? Femèl, de femèl. M tande. Enben, moun yo ap wè, moun yo a wè sa w fè avèk kòb la, bon, e kòb pou komès ou te mande, w achte kabrit.